Bondye beni w zanmi m. Ou menm k ap tande m la, m salye w. M espere ke w byen. E mwen pase avèk yon pawòl motivasyon pou lavi w. M ap di w pa kanpe nan wout. M pa konn sa ke ou te kòmanse aprann, petèt yon difikilte familyal, petèt e difikilte ekonomik, o nenpòt tip de difikilte l ta ye a, ou te kanpe. Men m vini nan videyo sa pou m di w avanse. Pou m di w pa gen kè kontan san soufrans. A, ou ka poko konprann sa m di w la. M ap di w pa gen kè kontan san soufrans. E anpil fra, lè tout fra ou jwenn yon bagay byen san ou pa t soufri pou li, ou pa valorize l. Men lè ou soufri, ebyen ou bay bagay sa anpil valè. Li te mèt yon travay, li te mèt yon nenpòt sa l ta ye a. Depi w te soufri pou li, ou ba l valè. Se poutèt sa k fè m pase avèk videyo motivasyon sa avèk de pawòl motivasyon pou m di w pa kanpe nan wout. E si w te kanpe nan wout, kontinye tande zanmi m. Si w te kanpe nan wout, kontinye. Paske pa genyen anyen ke w soufri pou li, ou p ap valorize l pi devan. Se yon soufrans ki fè w kanpe. Se sa moun ap di ki fè w kanpe. An, se poutèt moun ap maltrete w, ap kritike w, ap di w fin granmoun. E poutèt sa w kanpe a. Mwen menm, kòm youn ki pase nan menm etap la, mwen pase pou m di w pa kanpe nan wout. Avanse tande frè m. Pi devan, w ap konnen enpòtans li. Pi devan, moun ap konn enpòtans ou tou. Ok? Bondye beni w.